e jis avanse. Bon, avan tou, m salye w, m salye Mathias, m salye tout moun ki anba live la. E m pa wè jan pou m ta kòmanse, sa m vle di, m konnen gen anpil moun ki te toujou t ap ekri m, ki te di m pa reponn, pa pale, fanmi m, zanmi m, yon pakèt moun t ap di m sa. Ou konprann sa m vle di w? Men fò m di moun yo la, m pa vin la aswè a pou m jistifye anyen, e ni tou m pa vin la pou m fè yon fas a fas, ni avèk Mathias, ni avèk Janmsotba. M just vin la pou m klarifye yon ti bagay ki byen senp epi pou m ale, ou konprann? So, paske nan moman sa a m ap pale ansanm avè w la, li yon moman difisil pou mwen, li yon moman difisil pou mwen, pou mesaj zanmi m ap jwenn, pou mesaj fanmi m ap jwenn, li difisil anpil paske mwen menm yon jou nan vi m, m pa Ou mute, ou mute Izo, ou mute, ou mute, ou mute. Ou mute. Izo, retire tèt ou sou mute. Ou mute, ou mute, ou mute. Izo, retire tèt ou sou mute, retire tèt ou sou mute. M tande w kounya, m tande w. Non, men kisa w vle di se sa sèlman w t ap di? So, paske, Izo, moun, zanmi w yo k ap di w ke pa reponn nan, fanmi w k ap di w pa reponn nan, petèt ke anpil moun pa metrize sa k rele kominikasyon an. Lè se moun k ap di sou ou, ou pa janm vini pou w defann tèt ou, sitou nan yon nasyon tankou nasyon ayisyen, sitou nan yon pèp tankou pèp ayisyen, m panse ke se plis domaj sa ap fè ansanm avè w. Ban m avanse yon ti, ban m fè yon ti avanse moun, ou pa dwe moun eksplikasyon, men alafen, yes, yes. Ok. Premye bagay ki gen, mwen menm, sa k fè m pa janm vle pale, ou toujou ap kouri dèyè m pou sa. Lè w defann tèt ou, se lè w fè yon bagay. Lè w pa konnen ou fè anyen, m pa wè ki rapò pou w defann tèt ou. Mwen, m ap klè. Mwen pa konn, mwen, Matyas, e pa yon moun mwen sote sou Matyas. E m gen studio nan riyèl Chavann, te gen yon patnè ki rele Makenro, ki te konn fè videyo pou mwen. Matyas te konn travay ansanm a misye. E travay yo konn fèt nan studio m nan lè nèg y ap fè aktivite kwomaki. Sa pa janm rive ke mwen menm avèk Matyas nou konn vrèman gon dyalòg kòmsi nou konn rankontre n ap bay blag men nou konn wè nen salye lòt. M konn Matyas kòm yon komedyen, konprann bagay konsa. So, mwen menm m pa konnen Matyas te konn nan aktivite politik. Sa m pa t janm konn kwaze a Matyas nan aktivite sa yo. E m panse se lè te gen mouvman manifestasyon kote tout popilasyon t ap mande pou atis yo, fòk atis yo pran lari, se lè sa mwen vin rankontre a Matyas. Ni tou m pa rankontre a Matyas, m pa rankontre a Matyas nan mouvman non, paske m pa t janm fè mouvman avèk Matyas. Sa di m te gen mouvman nou t ap fè avèk atis sou bò pa n, Matyas te gen mouvman l ap fè sou bò pa l. E m kwè Matyas te gen mouvman prèske avèk nèg blagè yo, nèg komedyen yo, eskize. E te gen lòt moun ladan l avèk Matyas. Men mwen menm, rankont pa m avèk lòt atis yo, menm yon fwa anvan mas, m pa t janm rankontre avèk Matyas. Oke? Rankont mwen vin fè a Matyas nan mouvman mas la, se sou lè nou sou pakou, lè cha yo, lè m mete cha deyò, premye dimanch lan. Ok? M pa konn diskite politikman avèk Matyas. Men sèl sa m konnen, mwen a Matyas nou t ap fè menm lit. Nou t ap goumen pou menm koz. E m panse mwen a Matyas nou te sòti nan menm klas, ki se klas defavorize a nou t ap goumen pou li. Jodi a se sa Ayisyen fè, se divize moun. E m trè sezi pou konesans Matyas li asepte antre ladan l. E jouk m ap pale la, pa t gen moun ki ka fè m divize avèk Matyas. Ok? Matyas gen dwa te gen yon ekip moun li t ap goumen avè l ki desi l nan batay la. ki diferan mwen menm, ke m pa t ap goumen avèk moun. Mwen t ap goumen avèk konviksyon pa m, se mwen ki te kreye pwòp goumen pa m. Se mwen ki t al pale a de seri de nèg nan atis ki pi kloz avè m, mwen di yo men popilasyon ap mande pou nou, nou pa ka kanpe gade, ann pran lari an. Gen kote m pa fin bay Matyas tò, mwen menm nan lit mwen te ye a tou, avèk atis mwen t ap fè lit yo, gen se kouri yo t ap kouri yo vin antre anba m. Paske lè popilasyon te mande anraje, depi yon moun ou pa t kanpe pou goumen kont Jovenel lè sa, nan lari a ou te prèske pran bwa kale. Gen atis ki te nan mouvman jovenelis, PHTK, men yo santi lari a danje pou yo, pandan mouvman sa lanse a, yo fofile kò yo. Mwen menm, se sa k fè lè yon moun di m poukisa m pa reponn Matyas ki di mwen gen 77 milyon goud nan men m. Matyas pa janm di l gen prèv ke Izolan gen 77 milyon goud nan men l. Matyas di, Fantom rele l li di l Izolan gen 77 milyon goud nan men l. Yo di l, yo di l, yo di l. Non, yo, kounye a se Fantom ki di yo di l. Men ou lè m te tande voice pa w la, li di ou di se Fantom ki rele w ki di Izolan gen 77 milyon goud nan men l. Tande Matyas frè m, jan sistèm sa ye. Alepòk 77 milyon goud, li te vo 1 milyon dola ameriken. Si m pral bay nou menm 1 milyon dola ameriken, mwen menm pèsonèl, pou m fè yon manifestasyon pou m voye Jovenel ale. 1 milyon dola ameriken, wi. 77 milyon goud, se pa yon bagay ou ka met nan yon bwat katon pote, non. Izo, m ap redi nan kòm, non, kounya kòm ou live, tande, tande. E pa ou menm, non, e pa ou menm, men bon. Non, m ap eksplike w kòm ou live. Lè m rele Fantom, mwen mande Fantom èske l pral nan mouvman an. Li di m Michel Martelly avèk Isca ki mouri nan Site Solèy di l ke ou gen 77 milyon goud nan men w. Kounye a, mwen menm ki te panse Fantom tout atis t ap nan mouvman, e poutèt sa m te bay Fantom kòl la. Lè Fantom di m sa, kounye a m al reflechi. M di si yon bagay konsa ta fèt vre, nenpòt moun k al nan mouvman an jan nou fè l lan pral pase pou moun ki gen kòb lan menm. Klè. E sa k fè jiskaprezan, malgre mwen menm avè w afwonte sou show la, moun yo toujou asosye ke nou te gon kòb nou separe nan mouvman an. Non, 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 non men pa bliye, se la m pral rive, diskisyon mwen avè w sou cha a, Moun yo pa, moun yo ap mete bay lajan ladan l, pa t gen rapò lajan. Ou te fache avèk lòt ekip ou, paske mwen t ap fè yon mouvman, se tankou yon kanaval, li te twò pasifik. Kareman. Nou di, ou di, pasifik, ou di m pasifik pa p mennen anyen. Fòk nou sakaje beton an pou nou fè l. Mwen, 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 E pa t sa chema. Mwen di w mizik. Tande, tande. Lè m di w sakaje a. Mwen di w mizik k ap jwe yo. Mizik k ap jwe yo. Pa sansiblize moun, se mizik revolisyon ki pou jwe. Nèg ap jwe kanaval, moun avèk ti tchatcha nan men yo, pantalon sòti. Ok, ok. La, la ankò Matyas m pa gen pwoblèm avè w ladan l. Mwen menm m gen dwa pran l mal paske nèg ki t avè w yo, gen nèg ki t avè w e pa t sa yo te janm di m mwen menm. Yo di m, sa pa manifestasyon n ap fè la paske fòk nou kraze Dèlma. E sa k fè gen youn nan nèg yo m te reponn li, pa tou menm non. Tande, tande, tande. E sa k fè gen youn nan nèg yo m te reponn li, mwen di l, Kòman m pral kraze Dèlma, m pral di boule kawotchou. Ou wè pastè Pas ki fè diskisyon ki site non m nan bay Jovenel an blag. Lè l te vin nan mach la devan Rèks, m premye nèg ki pouse l k ap boule kawotchou devan Rèks a ekip li k vle boule kawotchou, m pa dakò wi frè m. Paske mwen menm mwen te vle fè yon mouvman pasifik pou m ka mennen plis moun, pou tout moun ka degaje fristrasyon yo. Paske otomatik ou fè yon manifestasyon ou nan boule kawotchou, ou nan bare lari, gen moun ki p ap patisipe ladan l, ki p ap degaje fristrasyon yo. Men malerezman frè m n ap viv nan yon mitan yon popilasyon, anpil nan yo, se sa yo fè. Yo mete w devan, apre sa pou yo gade w, pou yo ri w. Mwen menm, m ap toujou rete a fèm konviksyon m, pa t gen moun ki mete m devan. M pa t gen moun mwen te travay pou yo. M pa t gen yon sektè nan sektè prive a m te gen yon mo avè l ki te ban m afè lajan pou m fè manifestasyon. E si yon moun gen prèv sa, li mèt vin avè l. E depi l vin avè l, mwen menm, mwen konn sa m ap fè a tèt mwen. Pou nou avanse. Izolan, m ap fè yon mansyon, m ap fè yon mosyon pou m di w. Ke se ou menm, ke se Ti Dye Zeni, se de moun apre mouvman politik yo ki pa lan, nou pa kwaze non, menm si a ki pa lan tete lang avè m. Dayè w gen alye w ki repwoche m de sa k pase yo. Menm kan apre misye vin avè m. Non, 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 m pa dakò. Tande, m pa dakò sa w di a frè m. Ou konn sa fè m pa dakò sa w di an? Apre diskisyon mwen avè w fè sou cha, e nou rankontre nan aswè nou chita, nou diskite sa, tout bagay fini. Wi, mwen di l. Mwen di l, mwen di l wi. Si m di w m pa di l, e manti, paske petèt ou pa t ap swiv nan kòmansman, mwen di nou rankontre, nou pale. Men sa pa anpeche ke mwen ret menm kote m te rete a, ou ret distans kote ou rete a. E gon pakèt nèg ki alye avè w ki pa vle wè m. E pa vle wè m nan sinonim, ou konnen, si tout moun, pa egzanp, mwen pa gen moun ki gen pwoblèm pèsonèl avè w, nou t ap fè yon batay, nou gon kote nou te kwaze, nou te fè altèkasyon, kèlkepa nou rankontre, nou pale, men gon pakèt moun ki alye w ki toujou pa vle wè m. Non, sa alye m, non, li gen dwa alye m, li pa vle wè m, m pa konn sa k gen nan sa. Mwen menm konsa tou gen alye k pa vle wè m. Apre match la, m te fin jwe pou ou, m al jwe 31 desanm nan Simon Pele, m pran anpil dan di. Se pou ou m te pran l. Men èske m pral moute sou lèzond pou m di, dèske moun sa yo te ban m dan di, e ki te nan Simon an, e pou e Matyas ki voye yo ban m dan di? Non. Mwen nan yon diskisyon avè w, zanmi w gen dwa fache, li mal pran l. Zanmi m gen dwa fache, li mal pran l. Mwen menm, m pa konn gen pwoblèm a moun Matyas, sa pa tanperaman m. E sa k fè, gen de bagay k ap di sou entènèt la, m oblije poze tèt mwen kesyon, èske se de mwen moun ap pale? Pou m fini a sa, si e Fantom ki rele Matyas ki di m gen 17 milyon goud nan men m. Non, se mwen te rele Fantom. Se mwen te rele Tande, wi, si Fantom di sa, m pa ka repwoche Matyas. M ap tann Fantom moute sou entènèt pou li di, m pa t janm di Matyas sa, oubyen m te di Matyas sa, men poukisa m te di Matyas sa? Talè, talè, talè. Fantom. E lè sa m t ap di Fantom. Talè, m gen Fantom la. Talè, m gen Fantom la. So, e Fantom. Mwen gen Matyas ki la, mwen gen Izolan ki la, m pa konn si w vle monte nan live la. Talè, piti. Tande m cheri, tande m, tande m. Talè, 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 Fantom, talè, talè, Fantom. M ta renmen konnen, èske w vle monte nan live la ou dimwens ou vle pale sou WhatsApp pito? A men, monte sou live la, monte sou live mwen an. Non men sa m di w cheri, m pa konn, ou konnen fò m. Se pou kòb. M pa janm konnen m pa nan Matyas, paske masisi. Matyas pati la pou masisi. Li pran bay, kòman yo rele bagay ki gen, bay, kòman yo rele bagay sa? Bay dwòg, bay bagay. Matyas pa ka vin pale avè m. Gyèt manman Matyas monchè. Non tande m, tande m, Fantom, Fantom. Èske w pa janm di Matyas. M kite live la. Matyas sorry, anpil love mesye. M renmen nou Non, anpil, Izo, n a Izo, pale talè, yon lòt talè, lè. talè, Izo poko ale. Non, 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 Jean Claude Ba, non. Jean Claude Ba, pa fè sa. Izo, Izo, tande m, tande m. Tande, James Ba, Jean Claude Ba. Wè men menm, m respekte tout moun. Tande, m voye foto m ale, m voye foto m ale, m voye foto m ale. Ok, si, tande, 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 pa fè sa, pa fè sa. Izo, tande m, tande m, tande m, tande m, tande m. Wi. Sa m ta pral poze Fantom nan, se pou ou l ta pral bon. M ta pral mande Fantom. Talè cheri, tale, tale, tande, Jean Claude Ba, pa gen yon pral poze Fantom k ap bon pou mwen. Tande, Tande m cheri, tande m, tande m. Tande m, Izo. Fantom se nèg ki onèt. M ta pral mande Fantom, èske l te di Matyas. Jean Claude Ba, e mwen k pou di w si Fantom onèt, se mwen k leve a Fantom, mwen k konn Fantom. Ou pa ka di m Fantom onèt. M ap di w kiyès ki onèt, kiyès ki pa onèt. Sosyete sa pran nan twòp ipokrizi. M ap di w ki moun ki onèt, m ap di w kiyès ki pa onèt. E pa misye di w se Fantom te di l se Iska avèk Mateli k rele l ki di m gen 77 milyon goud nan men m. Ou wè kot batay mwen kòmanse? Ou wè sa k ap rive m jodi a kote yo ye? Li klè menn. Monchè Matyas, si m te gen yon bagay ak tout kè, aswè a m retire l. Chapo ba, anpil respè, n ap pale. M ap pran nimewo nan men Janmsotba, m ap pale ansanm avè w. Pa janm kite moun fè w konprann batay ou t ap fè yon bèl batay. Fè nwa gen dwa long, men l ap jou kanmenm. Gon jou, viktwa ap vin pou nou, anpil moun, li te mèt nan granmoun, gen moun k ap remèsye nou pou batay sa n te antre ladan l lan. Èske 4 milya petwo karibe a e nan men nou l ye? A men, Izo, èske, tande m cheri, tande m, tande m, tande m Izo. Tande Janmsotba, moun ki di m gen 77 milyon goud nan men m nan, menm lè m ta genyen l vre, 4 milyon de, 4 milyon, 4 milya de dola k pèdi nan peyi a, avèk 77 milyon goud, kiyès ki pi fò? Non, se pou moutre w, men sa Janmsotba ap fè nan sosyete a. Mete w anfas, mete w anfas Matyas, mete Fantom la. Pèp la ap konprann ke kiyès, paske Fantom te gentan di m konsa ke li pa t di Matyas sa. Fantom di m sa. Fantom di m ke li pa t janm di Matyas ke Izolan. M pa bay manti. Non men sa, e sa, Matyas, èske w te tande, èske w te tande Fantom di sa? Mwen, si se pou jodi an, m pa tande. Si se pou jodi an, m pa t ap pale de sa, m grandi. Si se pou jodi an. Men nan moman m te di l lan, m pa t ko gen matirite. M pa t ap di si Fantom te di m men tèl bagay. E m site non l. Mwen site non l, mwen di, Fantom di m pa prale paske Mateli avèk Iska di l ke Izolan gen 77 milyon goud nan men. Men m mande Fantom la, Fantom di ke. Ah, ou wè Fantom pa nan mwayen pou l pale, ou wè l, w ap pale avè l, ou wè. Ou wè m di w se yon nèg m renmen anpil, m di w, m di w, ou pa nan mwayen pou l pale. Anben, Izo, Izolan, èske w konprann kounye a kisa pèp ayisyen pè fè a? Men sa pèp ayisyen pè fè a. Non, e pa sa, e pa sa pèp ayisyen pè fè. E pa sa pèp ayisyen pè fè. Jan m sot ba, tande cheri. Pèp ayisyen ipokrit. Pèp ayisyen ipokrit. Pèp ayisyen ipokrit. Tande jan m sot ba. Mwen m pral ale mwen menm. Gade m pral dichaj, m pral ale. Men m ap di w jan m sot ba. Pèp ayisyen ipokrit. Pèp ayisyen renmen konprann moun ki konprann li. Li mal pou l renmen moun ki renmen l. Li mal pou l respekte moun ki pou ki respekte l. Depi w respekte Ayisyen, li derespekte w. Epi tout bagay Ayisyen gen konklizyon avèk lajan. Tèlman yo menm yo p ap fè anyen san e pa lajan pou moun. Jan m sot ba, mwen di w, ou mèt rele tout moun ki byen avè m. Depi lè m te kòmanse, a lè, a jouk laj mwen gen jounen jodi an, èske moun janm gen pwoblèm a Izolan pou lajan? Èske m janm fè diskisyon avèk moun pou lajan? Èske gon moun nan vil mwen konn mande l, mwen di l mwen gen pwoblèm, pitit mwen pa ka al lekòl, m pa ka.